bandi yo, yo atake, pandan m ap pale la a, twa patwouy lapolis. Yo atake yonn nan Vilaj de Dye ki se SWAT, yo atake yon patwouy de polis administrativ ki nan Dèlma, yo atake komisarya Gran Ravin. À la guerre comme à la guerre. M ap mande popilasyon an pou l pridan, pa rete nan chan de tir yo, paske lapolis ap reyaji. Nou swete ke n pa gen viktim kolateral, men kant o bandi, nou deklare yo lagè o nivo di gouvèneman. Sa yo pran, se pa yo. Bon, depi avan yè, m ap salye tout moun ki pral gad videyo sa. Ok. Men depi avan yè la, gen kèlke jou, cha yo kanpe sou Bisantnè a. Kon sa m di la, pandan cha yo kanpe sou Bisantnè a, nou pa okipe yo. Nou pa okipe yo, vye lari a, lari leta, vye sa m di la, nou pa okipe yo. Men yè, cha a fè yon tantativ pou l antre. Li fin antre nan pwent vilaj la. Imedyatman cha a antre. Ok, nou moutre cha nou la. Pandan nou moutre cha nou la, pa mwen, apre kèlke zè, pandan m rete konsa, m tande te gen polis k ap pase sou Bisantnè, nou tire sou yo. Bon, chak jou cha sou Bisantnè, nou pa janm tire sou li, e yè m te gen anvi tire sou li. Sa vle di yè lè cha te antre a, e pou m te kite cha vin touye m, lè sa, yo pa t ap tire sou li. Apre sa m tande nèg Gran Ravin atake komisarya Gran Ravin. Sa vle di komisarya Gran Ravin nan la, nèg Gran Ravin t ap atake l, nou t ap jwenn komisarya sa? M te gentan konnen Vilaj de Dye a Gran Ravin, m te gentan konn sa. Nou ap atake toujou, nou p ap vin touye ti bebe ankò. Men n gentan tiye 3 wi. Nou gentan tiye 3 ti bebe yon granmoun nan gaz. Nou pa anvi vin touye ankò? Kòm m tande m pran lanmè, bagay nou ka panse pwason m ye. M tande m pran lanmè, n al sènen m sou lanmè a. N al sènen m sou lanmè a. Anba gon radyo, yon televizyon, m wè l ap pran pòz kòmsi depi de vilaj pale, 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 e kòmsi se sèl vilaj ki gen zam nan men l. Ebyen pou soumoun ou, e pa dlo nou te vin met sou tèt mwen? Men ni. Radyo Tele Karayib, e pa dlo nou te met sou tèt mwen? Men ni. RTVC. Men ni. E pa dlo nou te met sou tèt mwen, m kraze dwòn sa plat. Gade, a e batri dwòn nan. A e batri dwòn nan, wè sa m di w la e? A yon wotovizè. A yon wotovizè. Ba l sou cha li menm. Ba l sou cha. Karayib. A te vin fè la Karayib. Karayib panse li menm e nan syèl la li ye. A e di kote w ye a, ou pa an Ayiti non. Ou konnen jounalis renmen verite w bay. Depi jounalis yo bay verite, sa k verite w bay li. An chita voye moute, voye moute, voye moute. Epi ki bò n ye la n ye, epi n ap chita, n ap mache voye moute. M te gentan konnen Vilaj de Dye a Gravin nou t ap pran yon plan pou n atake yo. Ou wè gen bal k ap tire la? Ayè tèt frèt m tèt frèt la. M gentan sot deplwaye la bay. M sot di yo bonjou, yo pa menm tann mwen mande yo kòman yo ye. M di yo bonjou, yo pa tann mwen di yo kòman yo ye, kijan matant yo ye, kijan grann yo ye non. Yo gentan ale. Ebyen Radyo Karayib voye yon lòt dwòn. Bob C, voye yon lòt dwòn tande. Ratè. Ou genlè panse e Vladimir Poutine li ye, nou pral fè 15, 20 tan bagay. Nou mèt fè frekan n ap fè a pou yon ti bout tan. Frekan n ap fè a, fè l pou yon ti bout tan. Tout kote ap bay pwoblèm, ok. Bagay gen pwoblèm k ap bay. Ou wè sa m di w la, en? Gen pwoblèm k ap bay, sa vle di e Vilaj de Dye. Ki bò n pase n t atake polisyè sa? Ki bò n te sot nan lari, n atake polis la? An polis yo te vin antre anndan vilaj yè, e pou n te kite yo touye nou, lè sa n pa t atake polis. Enben oke. Enben, nou la toujou, moun sa talè menm. Men kisa ki koz batay sa yo? M pa konn anyen non. E gade m gade m wè cha k ap atake m. Pandan m poste devan vilaj la, m ap bo ti babankou. Bagay. E gade m gade m wè 2 cha k pot boure sou mwen. M ap swiv yo. M ap swiv yo. Bon e gade m gade m wè gaz y ap mache bay. Yo pa tire anvan non, y ap mache bay gaz, y ap mache bay gaz. Ou wè kounye a gen moun ki mouri? Antouka sa m ap di nou, plen ti bebe toujou. Nou mèt vin touye rès yo toujou wi. Nou mèt vin touye rès yo. Antouka, ou konnen God la pi fò. M pa gon nèg ki mouri, m pa gon nèg ki pran bal. Kòm m tande sou rezo sosyo y ap di m gen nèg ki pran lanmè, pwason, yo gentan tounen pwason. Epi m gen nèg ki pran bal, m gen nèg ki bagay, m pa gen nèg ki gen anyen. Ok, e sèl sa m t ap di. Gen de pawòl m pap, gen de pawòl kòmsi m pap repete pou m al pyeje kòmsi yon seri de bagay. Ya, di m pale pou 5 segonn. Yeah, pa gen dwòn ankò. Pa gen dwòn ankò, sistèm nan kraze. Sa kraze plat. Yo te visye. Bèdi, ou konprann sa retwovizè l tou, retwovizè chay. Pa gen pwa frè. Retire maren, mete maren. Mesye, jan n bezwen yon dwòn, poukisa l pa t tonbe ankè? Yon dwòn nou manke nan ekip la. Nan relis la pou l te pran chè. Yo pa vle vann. Si pa nan relis.